jeneral. Nan sousi pou nou òganize yon mach pasifik vandredi k ap 12 mas. Nou menm mouvman elèv lekòl, nou deside òganize mach pasifik sa se kont kidnapin, kont krim, kont imoralite. Paske nou menm antanke elèv lekòl, nou te konn tande, pa egzanp nan emisyon Bob C, yo te di yo boule yon elèv Petyon, men nou menm nou pa t vle kouri pran lari konsa pou yo pa t mete nou nan yon bagay kontèks politik. Men lè nou vin teni kont, laprès di l e yo rekonfime l ankò, nou vin di konsa, si nou kite y ap plede di tout bagay se bagay politik, kidonk y ap fini pa touye nou tout, y ap fini pa bote nou tout epi nou menm nou ret la ap gade. Kidonk, nou pran konsyans de reyalite a e nou menm nou deside sòti nan silans nou. Alò pou nou sòti nan silans nou, n ap òganize yon mach pasifik vandredi k ap 12 mas. Nou envite tout elèv lise e tout kolèj pou vini nan mach pasifik sa a k ap fèt la. Alò mach sa a òganize bò 10 zè nan maten sou plas Konstitisyon an. E pakou mach la, kapab ban nou l? Kidonk, n ap reyini sou plas Konstitisyon, n ap pase pou nou moute bò Kapitòl, antre San Fil, vire sou Dèlma, moute sou otowout Dèlma pou n rive Kafou Ayewopò. Lè n rive Kafou Ayewopò, n ap kase desann antre Nazon, vire pou n desann sou Lali, pou nou retounen sou plas Konstitisyon, pou nou file dwat ale devan ministè lajistis pou n al lanse yon mesaj. Èske lapolis li menm li okouran de pakou sa yo? Èske yo gentan ban nou notifikasyon? Wi. Ale, nou mèt ale. Se ki mesaj nou pral delivre? Kidonk, mesaj nou pral delivre, premyèman nou gon mesaj n ap delivre, sa se pou nou pale avèk lèzotorite peyi a ki pa gen kapasite lidèchip pou asire sekirite. Kidonk, tankou nou menm elèv lise Daniel Fignolé ki al lekòl, se paske nou se ewo. Nou tout jounalis la m kwè nou konn tande nan maya ki sa k konn pase jan kay ap boule. Men nou menm nou deside ale lekòl paske se sèl li menm nou genyen kòm chans. Kidonk nou ale. Men an reyalite se pa sekirite ki genyen tout bon vre. Nou ale men jounen jodi a nou pral livre mesaj la pou nou di leta pran angajman l pou l bay sekirite kont kidnapin, kont imoralite, kont enjistis k ap fèt nan sosyete a. Ann pase a pye jwen sou fason n ap viv anndan lise a. Èske nou jwenn pwofesè, nou gen ban kounye a? Kòman sa ye? Fon ti pale avè nou. An reyalite nou jwenn kèk pwofesè. Pou le moman nou pa gen pwoblèm pwofesè. Pwoblèm nou genyen, nou gen pwoblèm pandan n ap swiv kou, n ap tande bal. Kidonk, moralman nou pa alabri, menm lè gen pwofesè se vre. E dèfwa tou, bal ki konn ap tire konn fè gen de pwofesè ki pè vini. Men an reyalite nou jwenn de pwofesè. E nan kiyès ou pale ou menm? Mwen menm mwen se Charmant Fanel. Kisa w ye? Elèv. Mwen se elèv lise Daniel Fignolé, prezidan santral lise Daniel Fignolé tou. Vwala, mèsi. Dakò, mèsi.